Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Gade, m vin ak yon ti djaz pou nou. Yon ti djaz gita. Ok, la nou menm fè 4 akò 9. Ok? Ok, m fè 4 akò 9. Akò sa yo se de akò ke nou kapab menm pase nan konpa menm. Men fò nou konnen ki kote n ap pase. Sitou nou menm k ap jwe legliz, nou ka pase akò sa yo nòmal nan gospel yo. Ok, akò sa yo ap pase nòmalman anndan gospel. Pa egzanp, ou ka fè fa majè, ou fè fa, ou fè fa 9, w ap fè sòl majè, ou fè sòl 9. Ok, ou ap fè do majè tou, ou fè do 9, ou ap fè re majè, ou fè re 9. E w ap wè akò sa yo, yo full. Ok, lè kou lè w pran yo, tankou akò sa yo, ou wè yo jwe djaz ansanm avèk yo anpil. Ebyen nou wè djaz la li menm, tandans li an, se yon tandans ki full akò li. Li pa detache li menm. Sa ka rive gen 2 gita k ap jwe, gen youn k ap detache, gen youn k ap jwe akò. Pou w kapab jwenn sans djaz la tou, fòk ou kenbe akò yo pou yo sonnen nòmalman. Ou konprann? Fòk akò a li sonnen pwòp e klè. Ok? La nou wè m fè do a 9, eskize m pou m fè do 9, e aprè m fè re 9 ankò, ala m fè fa 9 nan fòm sa a, ok? Sa se yon fòm li ye, ok? M vin fè sòl 9 nan menm fòm sa, nan menm fòm nan ankò, epi m tounen sou do 9, wè. Ok, akò sa yo vrèman enpòtan pou nou aprann fè yo. Kòman m fè akò sa? Dwèt 2 li menm, li chita nan senkyèm fil la. Epi dwèt 1, li tonbe nan katriyèm fil la. Epi dwèt 3 li menm, li bouche 3 fil. Premye fil, dezyèm fil, twazyèm fil. Ok, akò sa son fòm li, ok. Do 9, do dyèz 9, re 9, re dyèz 9, a kontinye, ok. Ok, li fèt konsa, wè li. Sa fè m fè do 9 la, m fè re 9, m vin fè re 9 la nan menm fòm nan, epi m vin fè la, son lòt pozisyon kounye a la. La, pou katriyèm fil lan, ou jwenn akò 9 la nan fòm sa, ok? Ok, m vin jwenn la, wè toujou, sòl, nou wè sa, dwèt 2 a li nan fa, epi dwèt 1 li menm li nan twazyèm fil, epi dwèt 3 li menm li nan premye fil, epi dwèt 4 li menm li nan dezyèm fil. Ok, m fè sa. Ok? Ok, men kòman akò a li fèt, ok? Ok, epi m fè sòl nan menm fòm nan ankò. E m fè re. Ou wè li? Akò sa yo full, se de akò n ap kapab pase nan yon pakèt estil mizik, sitou lè n ap jwe gospel, y ap rantre. E nou gentan wè sa e djaz yo ye, e n ap pase akò sa nan gospel. Nan konpa tou, gen kote w ap pase l, gen de seri de travay w ap fè, ou kapab pase yo tou, ou konprann, epi w ap wè, w ap sonnen yon lòt fason, mezanmi. Gade, mezanmi, nou wè lontan ke m pa lage ti videyo, nou konnen chak jou m te konn lage, nou wè m sote jou, akoz de tan, e ki fè ke m pa lage nou, e se pa dekouraje ke m dekouraje ansanm avèk nou non, se tan, se tan ki ap malmennen m. Ou konprann? E sitou m gen yon pwogram legliz mwen, mwen toujou nan aktivite legliz la, e sa vin fè rive, sa vin fè tout tan yo vin pa fasil, ou konprann, men m toujou sonje nou pou m toujou pote yon ti bagay tou pou nou. Gade wè li byen ta la, li gentan fè 10 è, la wè ke m nan gita pou m kapab fè yon bagay pou m kapab pote pou nou. Ok?